Ban m li de tèks pou nou menm, pou nou ka pale. Ta renmen nou prete m atansyon nou e silans nou. Zacharie fut troublé en voyant, et la frayeur s'empara de lui. Mais l'ange lui dit, Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Sa se nan Lik chapit premye. Nan Jan chapit 20, le vèsè 24 a kontinye. Tande byen. Ban m pran vèsè 22. Après ces paroles, il souffla sur eux et leur dit, Recevez le Saint-Esprit. Ceux à qui vous pardonnez les péchés, ils leur seront pardonnés. Et ceux à qui vous les retiendrez, ils leur seront retenus. Verset 24. Thomas, appelé Didyme, l'un des 12, n'était pas avec eux lorsque Jésus vint. Les autres disciples lui dirent donc, Nous avons vu le Seigneur. Mais il leur dit, Si je ne vois dans mes mains la marque des clous, et si je ne mets mon doigt dans la marque des clous, et si je ne mets ma main dans son côté, je ne croirai point. Tande byen, wi. 8 jours après, les disciples de Jésus, byen espesifye, les disciples de Jésus étaient de nouveau dans la maison. Et Thomas se trouvait avec eux. Jésus vint, les portes étant fermées, se présenta au milieu d'eux et dit, La paix soit avec vous. Puis il dit à Thomas, Avance ici ton doigt et regarde mes mains. Avance aussi ta main et mets-la dans mon côté. Et ne sois pas incrédule, mais crois. Thomas lui répondit, Mon Seigneur et mon Dieu. Jésus lui dit, Parce que tu m'as vu, tu as cru. Heureux ceux qui n'ont pas vu et qui ont cru. Parole du Seigneur. Pawòl Bondye. Pawòl Bondye. Pawòl Bondye. M pral manyen kèlke pèsonaj avè w pou w ka konprann sa k ap pase nan nou. Premye pèsonaj n ap manyen an, se yon souveren sakrifikatè. Yo rele l Zakari. Misye o sèvis nan tanp lan. Misye yon nèg ki dwat nan prensip, nan disiplin. Misye pase vi l ap bay sèvis nan tanp lan. Men Zakari poko janm fè fas a yon zanj nan lavi l. Bondye beni w wi. Zakari poko janm viv yon pwofesi pèsonèl. Epi Labib di w gen yon jou, gen yon fèt yo rele fèt dè pafen, kote pou moun te pral simen pafen pou adore, pou bay louwanj a Letènèl nan tanp lan. Paske tanp lan te divize an twa, le lye, le parvis, le lieu saint et le lieu très saint. Ou ka antre nan parvis a lye sen an, men w pa ka rantre nan lye trè sen an konsa. Se souveren sakrifikatè a ki pou antre. Epi Labib di w konsa, si w rantre ak peche, ou p ap sòti. Ebyen, kisa yo vin fè pa koutim? Yo oblije mare yon kòd a yon klòch nan pye souveren sakrifikatè a pou l rantre nan lye trè sen. Epi l pral fè sèvis pèp la oprè de Dye, men l poko janm wè lèzanvwaye de Dye. Sa dwòl wi, pou nan Bondye lontan, Ou poko janm ka viv yon zanj. Si w poko ka viv yon zanj, ou poko konn Bondye non. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Tande byen wi. Zakari labib di w twouble. Si l twouble, se paske l gon dout nan lespri l. E si l gon dout nan lespri l, se paske l pa kwè. Zakari wè yon zanj kanpe devan l. Zakari tranble. Zakari twouble. Zakari sezi. Sa k tiye l la, zanj lan pale avè l nan langaj manman l ak papa l. Ey! Zakari! Zakari tranble. Ey! Zakari! Zakari sezi. Ey! Zakari! Mwen bezwen w. M ap di w sa, men byeneme, ou ka nan Bondye trè lontan men w poko fè fas ak Bondye. Se ki rankont ou pral fè a ki pral pwouve w èske w te konn Bondye. Wi, li souveren sakrifikatè. Wi, li konn adore. Wi, li konn preche. Wi, li o sèvis de Dye. Wi, l ap fonksyone pou Bondye, men l poko janm rankontre ak Bondye. Zakari, Letènèl voye m devan w. M ap pale avè w, Zakari. Ou pral fè yon pitit gason. W ap rele l Jan. Zakari poko janm konn sa k rele pwofesi, malgre pwofèt ap viv bò kot Zakari. Zakari di, Mwen menm, ou wè figi m sanble ak pwofèt? Ou wè figi m sanble avèk pwofesi? Ou wè figi m sanble ak moun ki ka fè pitit? Ou wè figi m sanble a temwanyaj sa a, zanj? Gade, ou pa zanj, paran sa a va met onè la. Epi zanj lan di, piske w pa kwè, m a fè w bèbè jiskaske timoun nan fèt. Mwen vin pale a Zakari la jodi a. Ou dwe kwè Bondye ka fè l pou ou. Ou dwe kwè 2021 an Bondye ap fè l pou ou menm. Menm si moun pa kwè, menm si y ap kritike w, menm si y ap joure w, menm si y ap ri w, menm si y ap pale w mal, menm si yo pa vle wè w, Bondye ap fè l pou ou menm. Epi Zakari sezi. Labib di w moun yo tèlman pa ka konprann sa k ap pase anndan an, yo sekwe ti klòch la. Epi Zakari sekwe, li fè konnen ke l nan yon reyinyon espirityèl. Gen bagay pou Bondye fè l sou lavi w, se yon reyinyon espirityèl ki pou fèt. Bon lapriyè pa fè l. Bon onksyon pa fè l. Gwo dimansyon pa fè l. Men sa k ap fè l la, se Letènèl dèzame. Epi reyinyon ap pale. Epi zanj lan di w ap rele l Jan. Epi gen bagay ou wè tou, ou pa ka pale l avan sa pre 9 mwa pou pale l. M ap fè w bèbè, lè w rive deyò a, nan sa wa ekri atè a, moun yo a konnen. Paske gen bagay si w di l kounye a, Zakari, li p ap bon pou ou. Gen bagay Bondye vle fè. Gen bagay Bondye pwal fè. Gen bagay Bondye sipoze fè. Bondye beni w wi. Gen bagay Bondye sipoze fè. Moun pa dwe konnen. Zanj yo di Zakari, ou se dirèkteman yon souveren sakrifikatè, men m vle pale avè w an lespri, m vle pale avè w an pwofesi, m vle pale avè w kòm yon moun k ap tande yon lòt pawòl. Paske sakrifikatè a, l ap pran nan men pèp la pou l pot bay Bondye, li pa gen tan pou l tande Bondye. Epi jou sa a, Bondye vle Zakari tande. Epi l vin kot Zakari. Sa vle di kisa? Gen bagay pou Bondye fè l pou ou menm. Ou oblije aksepte soufrans lan kòmsi l te dous. Gade moun bò kote w la di m konnen Bondye ap fè l. Di m konnen Bondye ap fè l. Di m kwè Bondye pral fè l. Mwen gon pwojè nan men Bondye, l ap egzekite kanmenm. Epi Labib montre m. Se pa sèlman nan nivo souveren sakrifikatè yon moun ka pa kwè pwomès Bondye ka fè avè l. Men Labib montre m nèg k ap viv ak Jezi, Nèg ki wè mirak nan men Jezi. Nèg ki wè evenman nan men Jezi. Nèg ki wè sa Jezi fè deja. Nèg yo rive yon pozisyon. Nèg yo pa kwè. Nèg yo pa kwè. Kwayans lan, li pa depann de konesans ou. Li depann de dimansyon w nan Bondye. Kwayans ou, li pa depann de kapasite biblik ou. Li depann de nivo relasyon w ak Bondye. Paske gon bagay ki parèt devan w enposib. Epoutan Bondye foure yon bòt posib nan pye w pou w mache sou enposib la. W ap mande kijan? Kòman? Mwen vin di w, mes bien-aimés, ou menm k ap tande m la, le syèl di m 2021 an, li p ap dous, malgre sela, l ap fè l pou ou kanmenm. Youn nan 12 disip yo. Youn nan premye nèg, oubyen nan dezyèm nèg Jezi te rankontre avè l, rive jwenn yon rapò, sa k fè l pa viv Jezi paske l pa t la. Zòt li tèks sa bon paske l pa t la. Piske l pa la, Jezi parèt nan mitan nèg yo, l fè yon reyinyon avèk nèg yo, fizik e an espri. Lè Toma vini, Toma tande tout moun ap pale de Jezi. Toma di, sa n ap di konsa la? Se egare nou fè n t ap mache dèyè nèg sa pandan 3 zan wi. Se paske nou t ap pèdi tan wi. Ki bagay nèg sa resisite la? Pandansetan, tande wi, pandansetan nan tèks sa. Vèsè 22 nan chapit 20 an. Après ces paroles, il souffla sur eux et leur dit, Recevez le Saint-Esprit. Pwisans kado Sentespri n ap bay la, Toma pa resevwa. Sa k fè Toma pa resevwa? Paske anndan Toma gon dout. Sa k fè mwen menm avè w pa resevwa l? Paske mwen menm avè w anndan nou gon chanalite, anndan mwen menm avè w nou gon ògèy, anndan mwen menm avè w nou gon di betiz, anndan mwen menm avè w nou gon karaktè dwòl, anndan mwen menm avè w nou gon bagay ki pa fè Bondye plezi. Se sa k fè nou pa resevwa Lesentespri, epi pi devan nou pa kwè nan sa Bondye di a. Nou bezwen retire vid sa k nan nou an. M santi pou m di, nou dwe antere tout sa k pa bon nan lavi. Men byeneme, detan m ap pale avè w la, m bezwen yon sèkèy pou m fè antèman, antèman sa k pa bon anndan m yo, paske m pa dakò antre an 2021 avè l. Se si gon moun m ap di w, ou bezwen al achte yon sèkèy la pou antere ògèy la, pou antere jalouzi a, pou antere rankin nan, pou antere awogansite a, pou antere malelve a, pou antere tripotay la, pou antere sa k pa bon anndan w lan, paske w pa ka antre an 2021 avè l. Fò w antere l! Epi Labib di, 8 jou apre.